E se sa yon pakèt nèg isi pa konprann nan, wi. E se si kèlkeswa nèg ou te ye a. Ok? Ti bonòm nan lage fanmi an, ti boujwa, ti milat, bagay konsa. Yo panse ke jodi a, peyi sa a, yo ka fè nenpòt ki bagay ladan l. Non. Ou pa ka goumen a Leta. E pou sa ki pi di a, se ke Leta se li menm ki premye kliyan nèg yo. Wi. Ok? Leta se li pi gwo kliyan nèg yo, oubyen sèl kliyan nèg yo. Wi. E vwala ke jodi a nèg yo pa gen okenn respè pou Leta, e yo pa gen okenn respè pou moun ki se reprezantan Leta. Leta. Sou baz ke yo ka jete l. Ki se le chef de l'État. Sou baz Louko, sou baz Louko, yo enjekte nan 12 milyon dola, yo enjekte 1 milyon atè a. Kòrèk. Avèk sa, yo kapab genyen aval lari a. Men sa yo bliye, il y a une majorité silencieuse dans ce pays. Non, li pa posib. Ki ap kontwole, k ap gade sa k ap pase. E lè w mare konbinezon ak menm Leta sa a, ansyen minis, ansyen direktè jeneral, ansyen madan prezidan, pou w kapab vòlè lajan Leta a, jodi a w ap di jounalis sousou. Non, li pa posib. Men, kanmarad Dimitri Vorbe, monchè, se yon mechan misye ye, monchè. Jodi a menm misye ap joure tout jounalis nèt, sou baz ke jounalis se vòlè, jounalis sousou. Men la, se la pou w konprann. Ou wè lè nèg la an feblès. Li joure, nan premye lè li joure konsa. Bon, sa k ta di Jovenel Moïse ta fè Dimitri mawon? Mezanmi! Se sa k ta di ke nèg andeyò sa a, ok? Sa bagay grav, wi. Sa k ta di ti nèg andeyò sa a ta fè milat sa mawon nan peyi a? Mezanmi! Sa k ta di sa? Ti nèg andeyò tèt zo sa, pye chèch la. Sa k ta di ti nèg andeyò sa ta fè milat sa a mawon nan peyi a? Men nèg yo moutre w tou yo gen pwoblèm. Sa k ta di sa? Men Louko, w ap gade dosye a byen pou w wè. Yè Jovenel Moïse, m di w gen deklarasyon la. Jovenel Moïse ap eksplike yon seri de bagay. Si tout sa l ap di yo la se yon seri de verite yo ye tout bon vre. Tande byen sa m di a wi. M pati sou prensip sa a pyè maten. Si sa prezidan ap eksplike a, la kesyon de 2 milyon dola ke l achte tout jounalis sa yo. Ke vin defann li paske ekoute, li te klè. E avoka leta ayisyen yo te klè sou kesyon an wi. Ou t ap tande bagay sa. Ou t ap tande. Kontra HRAC fini ak Leta ayisyen depi 2014. Tande, e kontra se 2 milyon 800 mil dola ke l ye. Kontra fini depi 2014, wi byen maten la tout. E depi 2014 kontra fini an, HRAC ap takse, ap faktire Leta ayisyen jiska 2019. Kote manda yo voye bay nèg sa yo? Konprann byen madam mesye. Kontra a fini depi 2014, 2 milyon 800 mil dola pa mwa. Kontra fini, kontra fini. Tande. Men l kontinye bay sèvis. Non sèl, non. Non, pa konsa. Kòman l fè? Non, pa gen sèvis. Sa ta fè yè swa. Prezidan Jovenel Moïse debake l al sezi jeneratris yo. Jeneratris ki pou t ale pou Okay yo ansanm avèk Petit Goâve yo. Yo nan HRAC? Yo nan depo HRAC. Men yo pa janm al livre yo non. Epi y ap faktire Leta ayisyen. Men kòman yo fè peye? Sa vin monte 144 milyon dola ke Leta peye de 2014 a 2019 san ke yo pa bay sèvis wi, madanm, mesye. Non, men tèlman Louko, Louko. Ki pi gwo eskandal ki gen pase sa nan peyi a, mesye? Louko, fò kanpe la, fò kanpe la. Si kontra fini, se sou baz kontra pou, m ta di ministè finans, se pa sa? Peye. Fòk ministè finans konnen ke kontra fini. Men koute, tande. Pou ki fanmi men, tande, pou lekip de Bonnefil. Ekoute, ekoute. Yo poko voye manda ba yo? Talè, mon frè. Yo poko arete yo? Talè, mon frè, talè, mon frè. Pèmèt 6 mwa avan nou gon kontra la. Ann di ke nou gon kontra ak Radio Éclair. Ok? Pou m bay Radio Éclair kouran. Kontra fini. Mentnan, m rele Patrick Joseph, m di l, a, e kontra fini wi, sa n ap fè? M ap kontinye ba ou wi, sa ou mèt ban mwen. Se konsa bagay la rive. Se ke 2014 kontra HRAC la fini, epi gon antant alyamab ki fèt petèt antre yo menm, antre yo menm, antre yo menm. Moun ki an reprezantan anndan Leta, anndan Leta. Finans, bagay konsa, pou kontinye bay. Epi pa bay. Non sèlman pa janm bay vre. Ok. Pa bay sèvis. Yo pa janm bay. Yo pa janm bay vre. Men finis pa peye. Finis pa, non, finis peye. Ah non. Kounye a la. Leta peye 144 milyon dola. Donk, se 2 gwoup moun ki gen pwoblèm nan. Oh! Moun ki nan finans lan. Wi. Ah non! Donk gen pwoblèm, monchè. Donk fòk moun nan finans lan avèk. Yo resevwa komisyon, monchè. Moun nan arete. Yo resevwa komisyon. Koute, koute, koute. Gen de eskandal nan peyi sa, madanm, mesye. Koute. Pa ta menm dwe gen deba sou yo. Koute, ann nou pran egzanp. Se le ka pou Sogener. Non, ann nou pran egzanp la la. Wi. Ou gon kontra ansanm ak Patrick Joseph. Ou konprann? Patrick Joseph di teknisyen an, m gen kontra avèk Louko Désir pou tèl emisyon, tèl bagay. Emisyon ap fini 1 an aprè. Kontab konnen, teknisyen konnen. Men, si ou pale ak kontab la, li di w vini, gen lajan pa ka gen. Non, men, si sèvis la pa bay, tande, mon frè. Ou pa ka peye. Mentnan, si w ap peye, Gen de, pwoblèm nan se de kote. Wè la, wè la, se pa yon kesyon de Jovenel Moïse. Enben se sa. Se yon kesyon de peyi li ye. Avan w rive la. Paske gen de skandal ki gen nan peyi a, madanm mesye, pa ta dwe gen deba sou yo. Louko. E se domaj mwen, se domaj mwen, mwen gen de nèg jodi a k ap pran pozisyon pou Sogener. Ekoute, la bataille de l'État haïtien contre Sogener, se yon batay lejitim li ye. Ça n'a rien à voir avec Jovenel Moïse. Se yon batay lejitim li ye. Sof ke Jovenel Moïse mete grenn nan mouda l, ok, li atake de nèg anndan sistèm nan, ke tout moun te pè nan peyi a. E an palan de sistèm, nèg yo di y ap mennen yon konba kont sistèm nan. Jounen jodi a, si prezidan de la repiblik la, ok, vle goumen kont sistèm nan, m panse tout nèg sa yo t ap kanpe anfas, t ap kanpe dèyè do prezidan an. Menm lè m pa di w pou prezidan an kòmsi nan yon nivo, men pou leta ayisyen, m pral di w dènye bagay. Ou konn kote bagay la parèt dwòl? Se lè w gade pou w wè Daniel Dorcévil kòm ansyen minis finans, ou gade tout moun ki anndan konsèy d'administrasyon Sogener yo, se de moun kòmsi ki te nan leta a, se minis finans. Se de jij e pati. E bagay grav wi. Yo t ap jwe yon double wòl. Madan prezidan. Jij e pati. René Préval, ou gade pou w wè Serge Raphaël, yon ansyen direktè jeneral edh, sa di yon konplo ki monte ant leta ayisyen avèk moun ki anndan sektè prive a. Se pa vòlè, pa. Se sa ki rele konplo kont, sa e gwo konplo sa ye wi. Ah, mwen m di w ke moun e chèk la nou sot pran la, e pa li menm ki fè chèk la nan finans la. Non, men jisteman, avèk konplisite. Kounye a la, e pa menm konplisite, e pa menm konplisite, son gang, son gang k ap fèt. Nan ministè yo e moun deyò, otomatikman arestasyon ap fèt, se pou l fèt konsa. Konsa, byen si. E si l fèt n ap tann manda, n ap tann manda e n ta sipoze gen manda kont moun Bonnefil yo, moun e tchwak yo, paske se sa yo fè a, ou konprann, si avoka yo, avoka leta ayisyen yo met grenn nan mouda nou mesye, ou konprann, bay lajan taks pèp la. Gade Dimitri mawon. Bay misye yon klòch mwen. Sak ta di sa? Bay misye yon klòch. Dimitri nan mawon. Dimitri Vorbe nan mawon. Ah bagay grav tèt. Sak ta di sa mezanmi? Mesye. Oh mesye peyi sa. Alò gon bagay m wè l te ekri. E preche l ap preche kounye a wi. L ap joure l preche. L ap joure l preche. Li joure l preche. Tanto l ap on tweet. Men Jovenel fè Dimitri Vorbe aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl li. Sak pou di li nan mawon? Sak di li nan mawon? Pa nan mawon men patè ou ta rete. Non Dimitri pa nan mawon. Pa nan mawon. Kote li? Men patè an kite sa. Dimitri nan lari a lap bò. Lari ki bò? Ki bò sa nan lari a? Ann ale ann tande aksyon. Wi, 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 wi. Nap tann aksyon yo. Ok la la prezidan pale e li klè, les données du président sont claires. Mizik ti jan. E les données sont claires madam mesye. Ok mentnan an nou ret tann aksyon yo kounya la jodi a la madam mesye kontre A-Track. E sa fè n te di isi nan maten deba se pa Sogener sèlman ki nan kesyon kouran pratikman nan peyi a. Gen A-Track, gen E-Power. Gon lòt gon lòt konpayi espayòl wi. E wi e. Bay m bliye non li. E li kafou. Non li pa li pa konpayi espanyòl li koreyèn. Koreyèn li ye? Wè li kafou, li kafou trè byen. Sa wi jisteman ok. Donk fò e e antre yo yo menm yo menm se antretyen yo fè. Yo menm se antretyen yo fè trè byen ok. Mentnan se pa sèlman Sogener. Gen A-Track, gen E-Power. Ok nan dosye A-Track la madanm mesye m pap baw manti se pi gwo skandal mwen m ka tande nan peyi a. Maintenant on attend les actions. Le président a parlé, li pale, e gen anpil moun la jodi a, m pap ba w manti, e ki konprann ke, ki wè tou ke kot popilarite Jovenel Moïse ap fon ti monte. A wè, kote l te ye a jodi a la, l ap fon ti monte, l ap fon ti monte. Gen de moun jodi a la ki pa Jovenel Moïse, men jodi a tou, ki bat bravo pou mezi ke l ap pran yo la jodi a kòm prezidan de la Repiblik, nan enterè peyi Dayiti. Ok, e se sa n bezwen, madanm, mesye. Nou bezwen ke nou tout ansanm nou gade peyi a. Mentnan, m panse ke prezidan pale, mentnan n ap ret tann aksyon yo nou menm. N ap ret tann aksyon yo. Ok? Bon, li kòmanse aji paske li di l 4 jeneratris pral pou Tigwav e 4 prale pou vil Okay epi Yè swa e sezi la sezi yo nan depo Èske èske se N ap retounen, n ap resevwa Ti Jan. Nou poko fini, n ap resevwa Ti Jan. Epi n ap retounen sou bagay sa a kanmenm. Alò paske prezidan, gon bagay prezidan di wi, de 2 milyon e ke yo te konn ap bay pou chak mwa. E alòske avèk 2 milyon 300 mil dola e l achte 8 8 jeneratris. Jeneratris. Non, ekoute. Se, se, alò, byen antandi, gen, gen, se de bagay grav, wi, frè. Wi, men, e, fò, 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 e, moun yo ti jan konprann tou, wi, e, 2 milyon an, Jeneratris yo pou kont yo p ap bay kouran paske gon pèsonèl, genyen gaz, genyen antretyen, gen teknisyen. Donk se yon package li ye. Jiske la, jiske la, Josué, li pa pwoblèm. Pwoblèm nan se ke. Non, alò n ap pale de chif yo. Non, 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 jiske la, e pa la pwoblèm nan ye. Pwoblèm nan se ke, se ke ou pa bay kouran e ou faktire leta, se sa k pwoblèm nan. E ou fè, ou fè, ou fè de 2014 a 2019 ap touche lajan pou yon sèvis ke w pa bay. Se la pwoblèm nan poze. Gon bagay Louko, se la l poze. Non, men l ap touche lajan. Ke leta a ba li. Non, sa di ke an konbinezon avèk moun ki nan leta. Se yon asosyasyon. Wi, sa di ke, wè, se asosyasyon pou atake kounye a la. Pwoblèm nan pa poze nan kesyon de jesyon e frè pèsonèl. Se yon gang, se yon gang, leta e. Se ke pa gen sèvis ki bay, pa gen kouran ki bay, ok, ni Okay, ni Petit Goâve. Dayè moun Okay, ou sonje komisè Kebo? Kebo, wi, Konbyen fwa, konbyen fwa komisè Kebo fè entèvansyon isi a, aprè lanmwe pou kouran pou Petit Goâve? Moun Petit Goâve pa jwenn, pa jwenn kouran, moun Okay pa jwenn kouran, e leta ayisyen peye pou kouran. Ok? Lajan soti. Oh, lajan soti. N ap pale de 144 milyon dola, madanm, mesye. Donk, gon fakti, gon fakti la de prèske de, de prèske de 200 milyon dola de sifaktirasyon pou Sogener. Vwala pou A-Track gen 54 milyon dola. 2014 a 2019. Non, sa, li pa fè 5 an, non. 6 an? Ah, li pa fè 6 an, non, li fè 5 an. 5 an, wi. 5 an, wi. Ok, donk de 2014 a 2019. Bon, èske, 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 wè, wè, bay, bay, bay sa yo, se ke moun ki bò kote w la, l ap touche nan lajan an. Ou wè moun ki bò kote w la. A ben, se la, wi. Ou wè moun ki bò kote w la, epi l ap touche nan lajan. Se la, nou di ke n ap ret tann aksyon yo la, jodi a la. Paske A-Track pa kapab debloke kòb sa nan Leta. Ni moun ki debloke l la, ni moun k ap pran l. Ou wè moun ki bò kote w la. Men se klè. Bon, wi. Ni moun k ap pran l lan, paske se kòmsi m ta di w se yon kouto w mete anba. Donk se yon rezo gang la, mon frè. Ok, pou, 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 pou. Pou dechèpiye moun ki pi pòv yo. Pou tete Leta menm, wi. Paske pa bliye, gon kote, gon kote, e prezidan di, yo te rive. Ou bloke, ou bloke ti jan, papa. Fòk ou bliye, wi, paske m.